Si w se yon moun ki ta renmen al vizite Aruba, si w se yon moun ki ta renmen al viv Aruba, si w se yon moun ki ta renmen al travay Aruba, videyo sa a se pou ou. Anndan videyo sa a, ou pral jwenn tout detay ke ou ta bezwen pou w kapab al viv Aruba. Aruba se youn nan il donk ki gen anpil moun ki vwayaje ladan l. Men se konsa nou kapab di gen anpil nan nou ki pa janm rekonèt peyi sa ki rele Aruba. Nòmalman si yon moun t ap travay Aruba, ou kapab fè bon ti ekonomi. Donk, petèt gen nan nou ki kapab konnen Aruba, petèt gen nan nou tou ki pral tande videyo sa ki kapab deja ap viv Aruba, e se konsa tou m konnen gen anpil nan nou ki gen dwa ta byen renmen ale Aruba, men nou pa gen okenn esplikasyon de li. Jodi a, mwen vini pou mwen pote enfòmasyon pou nou, pou mwen pale nou un peu de Aruba e si yon moun ta renmen al viv Aruba men kòman vi a ye, men kantite kòb li kapab fè. Men kòman vi a ye Aruba. Donk se videyo sa mwen pote pou nou. Map envite nou rete swiv videyo a, mwen pral esplike. Bonjou, bonswa entènèt. Se toujou dwa m, devwa mwen pou mwen pote enfòmasyon pou nou. Depi m konnen yon enfòmasyon ki kapab oryante w, donk mwen menm mwen toujou la pou mwen enfòme w. Jan ke m te di l nan kòmansman videyo a, jodi a mwen vini pou m pale nou presizeman de peyi Aruba. Aruba ki se yon ti il ki sitiye li nan Amerik Santral. Donk, tou prè, kole kole nou kapab di ansanm avèk peyi Venezyela. Donk, Aruba se yon ti il ki genyen yon sipèfisi de 189 kilomèt kare. Jan ke m di nou an, li sitiye nan Amerik Santral. Donk, Aruba fè pati petite île. Li genyen yon popilasyon de 102 911 abitan. Kapital la ki se Oranjestad epi monè yo ki se floren Aruben. Nòmalman, se youn nan ti il Si yon moun ta rive la, si ke moun nan se ta yon moun ki kapab travay, li gen posiblite pou li kapab fè bon ti ekonomi. Men, nou konnen byen anpil nan nou pa konnen Aruba. Nou pap bliye pou nou di w, Aruba, yo pale anglè. Nòmalman, si yon moun ta ap travay Aruba, ou genyen pou salè minimòm nan, ou kapab fè anviwon pou pi piti de 800 ata 1200 dola. Sa vle di ke kòb ou kapab fè kòb ki evalye ansanm avèk kòb sa. Donk nou konnen byen, si Ayisyen ta rive nan peyi Aruba, gen anpil ladan yo nou konnen byen ki ap fè anpil, anpil enterè. Paske anpil Ayisyen, yo toujou renmen kite Ayiti, se paske Peyi Dayiti pa ofri oken travay, pa gen anyen. Ebyen nou konnen byen, anpil nan nou pa konnen byen Aruba. Ebyen se pou sa menm nou vini ansanm avèk ti videyo sa pou ou. Paske se pou sa ou mete nou la, pou nou toujou enfòme w. Men nou pap bliye di w, fòk ou toujou abòne w ansanm avèk chanèl la. Chak fwa ou fè sa, jis ou ba nou ankourajman pou nou kontinye chèche enfòmasyon pou nou vin enfòme w. W ap jwenn anbasad Aruba an Ayiti nan zòn Petyonvil. Donk, byenke se la majorite anbasad yo ye, w ap jwenn anbasad Meksik, w ap jwenn anbasad Ajantin avèk plizyè lòt anbasad toujou ki sitiye l nan Petyonvil. Ebyen se la tou, si ke ou ta bezwen al fè demand yon viza, se la w ap gen posiblite Petyonvil pou al fè demand viza pou Aruba. Nòmalman, anpil moun toujou ap bay tèt yo pwoblèm lè yo pral fè yon demand yon viza. Chers amis, pa bliye fè demand viza pou kèlkeswa peyi, kèlkeswa se Etazini, Lafrans. Donk, genyen viza a, li depan de ou menm. Li pa depan de konsil la, li plis depan de ou menm. Kisa li ye? Nòmalman, Konsil la li menm l ap chèche yon seri de ti kesyon byen fasil, men kote ti kesyon yo fasil la, se yon seri de kesyon ki pyeje ke yo ye. Donk, ou pa oblije pral bay konsil la yon manti ke li menm li pral kenbe w touswit. Donk, si ke ou ta bay konsil la yon manti, donk, byen konsantre w ansanm avèk manti a, kèlkeswa chemen l ta vin pase ansanm avèk ou, pou li pa dekouvri se manti ke li ye. Kisa li ye? Konsil la, kesyon li pral poze yo se yon seri de ti kesyon ki trè fasil. Finalman, si l ta mande w ki kote w prale, ou dwe di kote w prale a, li mande w rezèvasyon otèl. Rezèvasyon otèl la dwe fèt nan menm kote ke ou di ou pral vizite a. Si l mande w konbyen jou w pral fè, Si se yon sèl vil la ke ou di ou pral vizite, e byen ke w ap gen rezèvasyon otèl sa ki la, l ap mansyone kantite jou ou di ou pral fè a, e byen rezèvasyon an de dwe genyen kantite jou a. Men admeton se yon sèl vil ou prale. Si ou di ke ou prale nan yon lòt vil, donk ou dwe bay yon lòt rezèvasyon, admeton ke kote ou di ou prale a se yon kote ki tou pre. Epi nòmalman, Pa bliye ke lè ke ou pral fè yon demand viza, biyè w ap achte a, piga ou janm achte yon sèl bò biyè. Toujou sonje pou achte biyè ale e retou. Paske konsil la li menm, l ap toujou mande w fòk ou retounen. Paske nan kèlkeswa peyi, jan ke mwen toujou di l, m ap toujou di nou sa, yo pa bay pèsòn moun viza pou w al rete. Yo ba ou viza pou w al fè touris pou w retounen. Paske se pou sa ke konsil yo yo menm yo bay viza. Pa gen oken konsil ki lè lèse w viza, depi se pa yon etidyan ke w ye, se pa travay ou pral travay nan peyi a, yo pap ba ou viza pou w al rete nan peyi a. Yo ba ou yon viza pou w al vizite, pou w al depanse, pou w al gade, epi apre sa pou w retounen. Aruba se yon trè bèl peyi, yon bon ti peyi ki gen yon bon klima ladan l. Donk, si yon moun ta renmen al vizite Aruba, li fasil, ou kapab al vizite Aruba san pwoblèm, chers amis, san tèt chaje. Donk, e ou kapab al travay tou pou kapab fè lajan paske nou konnen byen peyi nou an Ayiti, donk premye pwoblèm nou genyen, nou gen pwoblèm travay chers amis. Donk si yon moun ou ta renmen al vizite Aruba, m panse se fasil, ou kapab al fè yon demand viza trè fasil pou al viv oubyen al travay oubyen al vizite. Se ti video sa nou te di nou te pote pou ou, nou pat vle fè video a twò long chers amis. Donk nou deja di w yon gran mèsi ou menm ki te pran san w, ki te prete nou atansyon pou te vin swiv ti video sa ansanm avèk nou. Nou espere si ke ou rive la se paske video a te enterese w, se paske ou tap swiv video a. Nou di w yon gran mèsi ou menm ki deja pral gade videyo a, n ap envite w, piga w gade videyo a san w pa abone w ansanm avèk kanal la, san w pa kite yon like. Nou di w mèsi, donk sa ke nou rete pou nou di w, nou espere nou ap pale trè pwochènman nan yon lòt ti videyo. Bye bye, je vous aime.